M ap di bonjou e m ap di bonswa tou, sa pral depan de lè ou menm ou pral gen chans pou gade videyo sa. E m ap swete nou bòn ane paske jodi an se 2 janvye. E se pou sa mwen pote yon resèt ki pral chanje lavi w diran ane 2023. Si w pratike byen sa m pral di w la, lavi w, mwen trè si ke lavi w pral chanje pou kòmanse chanje nan 2023 e tout tan w gen pou viv lan. Si w pratike byen sa m pral di w la. Ebyen resèt sa mwen pote pou nou an, se yon resèt pou ogmante chans ou. Se yon resèt ki trè, kòman m te ka di w, ki trè pwisan. Wè, se yon resèt ki trè pwisan, ki pral ogmante chans ou. Ebyen, kisa w ap gen bezwen pou fè resèt sa? Pou fè resèt sa, w ap gen bezwen, bon, menm ke m konnen grenn pòm pa fasil, sa pral depan ou menm, e konbyen pòm ou pral achte, m pa konnen. Sa vle di chak kou w achte yon pòm oubyen w gen de moun k ap manje pòm, bon, li ta pi bon se ou menm k achte pòm nan pito, paske w achte tout bagay ou pral fè, yon bagay, e bagay mistik toujou mande se ou menm ou depanse kòb ou, ou fè l, e lè fini pa fè pri lè w pral fè bagay sa yo. Sa vle di, ou sèlman achte, ou pa rete ou mande konbyen pòm nan, m achte pòm, m bay lajan m. Sa vle di tout bagay ou pral fè pou ka, ou pral fè pou bagay mistik, ou bezwen, sitou bagay ki gen rapò avèk chans, e non sèlman chans, depi bagay mistik ou pa nan fè pri, se jis achte bagay la. Ebyen kisa w ap gen bezwen, e pa tèlman anpil bagay, mwen menm m pa de tout resèt mwen bay, mwen pa janm fè yo pou moun nan bezwen anpil bagay, anpil bagay pou l fè yo. Se yon bagay ki trè fasil pou moun fè, paske gen de bagay, e gen de resèt, yon moun ki senp pa ka fè l. Se yon moun ki, kòm m te ka di sa, e tankou moun yo konn di, se yon gangan oubyen se yon masonlòj, yon bon bagay sa. Se moun sa yo ki ka fè bagay sa yo. Men ou menm, sa m pral ba ou a, tout moun ka fè l, paske se yon bagay ki trè senp. Depi w gen lafwa sèlman, ou met fwa w, epi sa w pral fè a, e pa yon jwèt li ye, ou pratike l byen, w ap jwenn rezilta. Sa vle di, m pa kwè yon moun ta pral fè yon bagay, ou pral fè yon bagay ke ou wè yon kote, swa w wè l ekri nan liv oubyen ou wè yon videyo, epi w pran l, ou depanse kòb ou achte bagay pou fè l, lè fini ou pran sa pou jwèt, non. M pa kwè sa. Ebyen, kisa w ap fè? W ap bezwen pòm, paske w ap bezwen kèlke grenn pòm. Grenn pòm sa yo, men si w ta jwenn 7 grenn pòm, li t ap pi bon. Men si w jwenn kòm grenn pòm difisil, m pa konnen si w jwenn 3 grenn tou, ou ka fè l avèk 3 grenn nan. Men si w te jwenn 7 grenn, li t ap pi bon. Ok, w ap bezwen grenn pòm yo, apre sa w ap bezwen yon ti sak nwa. Ti sak nwa, ou menm ou ka pran yon twal nwa, jis ou koud li, oubyen ou bay, oubyen m pa konnen, kòm ou, gen moun tou ki ka jwenn yon pòch pantalon nèf ki tout e tou nwa, li pran li, li koud li, e non, li sèlman koupe l, oubyen, m pa konnen, sa se yon egzanp mwen pran avè w, m pa konn kòman ou pral fè pou jwenn yon ti sak nwa, paske mwen menm, m gentan esplike w kisa w ap gen bezwen pou fè l. Se de bagay sa w ap gen bezwen, w ap bezwen grenn pòm nan, epi w ap bezwen kèlke grenn pòm, epi w ap bezwen yon ti sak nwa. Ebyen, m ta konseye w fè resèt sa a, se yon jou madi. Kisa w ap gen bezwen? Ebyen, tout sa w ap fè tou, w ap bezwen yon balèn. E moun, dayè, si yon moun pral pratike bagay pou fè bagay mistik, sa vle di gen yon moun ki gentan konn kèlke bagay nan mistik deja. E fò nou menm, sitou Ayisyen, nou sòti, nou konnen, se Ayiti nou sòti, nou konnen, nou genyen mistè bò manman nou, nou gen mistè bò papa nou, nou genyen kafou, nou genyen simityè, nou gen tout ki bagay. Sa vle di, avan ou abòde resèt sa yo, ou sipoze envoke yo, si w jete dlo, ou mande pasaj, bò kot manman w, bò kot papa w. Apre sa, nou konn tout bagay sa yo deja, m pa bezwen rete sou yo. Epi, lè w fin mande pasaj, apre sa, ou limen yon balèn blan. W ap bezwen yon balèn blan tou, w ap limen l. Lè w fin limen balèn nan, epi kounya w ap kòmanse fè rityèl la. Men kòman w pral fè l? Grenn pòm yo, w ap fin chèche pòm yo, m pa konn si se 7 grenn ou bezwen, paske grenn pòm tèlman jè difisil, w ap achte pòm jiskaske li rive 17, li rive 7 grenn, w ap pran grenn pòm yo, w ap mete yo seche. Lè grenn pòm yo fin seche, m pa konn ki mwayen ou pral fè pou jwenn ti sak nwa, epi w ap gen ti sak nwa. Kisa w ap fè? Ou fin salye tout 4 pwent yo, tout 4 pwent lan yo, pou jete dlo, ou mande pasaj, kounya tout espri yo, kounya yo ba w pasaj, sa w pral fè a, yo pral ankadre w pou yo rann li, pou yo rann li, ok, kounya, aprè kisa w ap fè? Konsantre w sou sa w pral fè a. W ap byen konsantre w pou w wè ke w ap voye lamizè ale, w ap rale chans sou ou. W ap rale chans sou ou. Ke sa w pral fè a, ke w, depi menm kote w fin pran, ou fin fè melanj lan, epi w konnen tout, ou tou gen chans, tout, nan tout sa w ap fè, travay, moun ki te lò, moun ki w te genyen, ki te konn ba ou, moun yo, pa egzanp, moun yo te bliye w, ou wè ke tout moun sa yo pral sonje w, yo pral rele w nan telefòn, pou yo voye ba yo pou ou, tankou pa egzanp, si w te pèdi travay ou, w ap jwenn travay. Men pandan m di sa tou, ou menm ou ka toujou, si w pa chita lakay ou ke yo pral rele w pou ba w travay, ou menm ou ka toujou fè tchèk. Pa egzanp, si w te konn depoze CV, yo pa t konn rele w, kounye a fwa sa y ap rele w, bagay sa yo. E kisa w ap fè? W ap pran grenn pòm nan ki seche, w mete l anndan ti sak la. Lè w fin mete l nan ti sak lan, kisa w ap fè? W ap pale tout sa w gen bezwen, tout bagay ou, tout pwoblèm ou te genyen, ou wè tout pwoblèm sa yo ale. Epi w pran grenn pòm nan k anndan ti sak, ou mete anndan ti sak lan. W ap mete grenn pòm sa a, w ap fè 21 jou. Ou pa t bezwen yon gwo sak, ou pa bezwen yon gwo bagay ki pou anpeche w. Bagay sa ou ka mete l anndan bous ou, ou konsa tou ou ka mete li anndan nan pòch ou lè w ap sòti. W ap mete l fè 21 jou nan pòch ou, lè w sòti, ou toujou sòti ansanm avèk li. Si w pa ka pote l, bon, mwen di 21 jou, se paske m konnen gen moun ki ka santi yo nwi ansanm avèk li. E ou ka pote l sou ou, bon, pa egzanp, si yon moun gen bous, ou ka mete l nan bous ou, ke w sòti avèk li chak jou sou ou. Tout sa w ap fè, bagay sa yo anndan bous ou. Wè l, sa vle di mwen m ta konseye nou pote l sou nou tout tan, tout tan, tout tan. E si toutfwa nou te ka pèdi l tou, nou te ka retounen refè rityèl la ankò. E bon, si toutfwa videyo sa ou te renmen li, konsa ou ka pataje l, ou ka abòne avèk paj lan, epi ou ka bay yon like si ou te renmen sa, paske mwen m pa mande lajan, jis mwen vle ede moun, paske si m gen konesans sou yon bagay, ke sa m fè yo itil mwen, m vle ede yon moun, mwen ede nou. Men, e si nou vle, m pa mande kòb, men ou ka pataje l, epi w abòne avèk paj lan, epi konsa tou, si sa te bon pou ou, gon zanmi w ki t ap mal, ki t ap trennen, epi ou ka konseye l, epi ou voye link videyo a ba li, epi li menm li fè l. Ebyen, mèsi, n ap rankontre ankò nan yon lòt videyo.